500 goud sa, e pa m ki te ban l. Anben, sa w ap fè? Bondye pa rele avè nou. Enben, fò m al yon bagay ladan l wi. Nou menm, kòmsi pa m ap ban nou pa nou, men sa se sèl pou mwen m te bay li. Men kijan n ap separe l, 20 pou ou, 50 pou mwen, 30 pou twòpotè. Li pa ka separe konsa vre. M pa bezwen konsa mwen menm. Ou te gen? Men, 70 pou mwen, 15 pou ou, 15 pou li. Bay zam sa k pa bon avè w la, e depi lontan w gon zam. Konsa pou separe monchè. 50 pou ou, 50 pou mwen, zewo. Ou avèk yon gwo bout ven nan je w, ou pran pòz ou gen la. Ou pa anyen non, ou pa anyen non. Ou ka gen? Rayisans. Sa k pase w la, Old Dog? Rayisans. 70 pou mwen menm, 70. Mimi se pou yon sèl poz bay, yo, ou, li. Bonjou mesye m yo, kòman nou ye? Tchoukami, tchoukami nou poze tchoukami. Bon, m panse nou ka ban m yon ti tan ki pa twò long. Yon ti. Yon ti tan. Tchoukami, sa k pase w la Old Dog? Sa k rele ti tan? Ti tan mouri depi avan yè, yo fè antèman l, yo fè vèy li wi. Si w kwè sa, yo gentan bat ti tan. Moun tou grangou, li vini l ap di w l ap ba w ti tan. Sèlman m vle anonse nou, Jezi pa lwen pou l retounen. Kisa Jezi pa fè? Li pa lwen pou l retounen. Kote l t ale? Bon. Ou kite l dèyè la, l ap vini. M vle di nou, asepte Kris kòm sovè pèsonèl nou. Asepte. Paske antanke jèn gason. W ap ban n pou nou asepte l? Wi. Ban non. Non, bon. Kounye a, si gen volonte, n ap jis priye pou ou, epi. Se 500 goud mwen wè la, Old Dog. 500 goud mwen wè la. Nou tou, nou tou. Wè lajan n ap pale a, se vanite. Ou pa gen fanmi? Al priye pou fanmi w non. M ap di nou sa. Misye vin gate zanmi w M ta renmen konnen, nou menm jounen jodi a, antanke jèn gason, k ap pran non Kris la pou n jwe avè l. On boul li ye, on boul li ye, oubyen on jwèt aza, n ap jwe a non Kris. Ou wè misye pa konn, ou wè misye pa konn sa l ap di a la. Demaske w la tande monchè. Avè bay Jezi renmen nou, li vle sove lavi nou. Li vle sove lavi w. Nou renmen misye tou. Vakabon. Nou renmen misye tou, ou mèt ale. Vakabon kote w ye. Ou pa ka satisfè. Nou renmen misye, ou mèt ale. Montre m Jezi. Li nan syèl la. Ki koulè misye? Ki koulè l? Li nan syèl la. Ki koulè l? Jezi renmen nou. Ou trayi nèg sa yo. Sèlman. Ale. M ap di nou ankò. Nou gen yon syèl pou nou ganye. Yon lanfè a epanye. Vye ti lepè mouda pèpè sa. M rayi misye. Gad maje l. Nou fout bay. Wa di e vye fig makak refize. Gad fòm mouda y. Mesye bay. Fò n al kot ti medam yo talè wala. Nou sèl la sèl kòb nou bezwen nan men moun. Men fanm yo nou pa konn. Nou pa konn bay menm. Ou pa gen fanm ou menm ret nan wòl ou. Mawozo ye. Mawozo gwo kòk, kòk pye jòn. E ti fanm wouj nwa kout wòk t ap pase la, yo di, e fanm mwen li ye wi. E ti fanm tèt kale ki te peye ti kouri a. Fanm mwen li ye wi. Li te kanpe toutouni, li te met de men nan pòch li. Ban m di w, ban m di w. E lè w rive, ou p ap al bo l, w ap bo fanm. M pa pale a fanm non menm. Ou p ap bo madanm ou? Kòman pou m bo l la menm? M konn nan masisi ak fanm. Talè, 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 sa n ap fè konsa guys? Hein, nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la, hein, silvouplè abòne a chanèl la, klike sou ti ba wouj sa mezanmi, klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kote l la mezanmi, abòne, abòne mezanmi, abòne a chanèl la, ou konprann?